Mwen menm a Djobat, pandan w wè misye ap di, oh m te blo l nan Michel. Nou te sou Oyès a misye. Misye di yon, misye repete yon pakèt salopri sou Oyès. Li vin kanpe anfas mwen. Epi lè m tande misye pral nan Mickey, m di Michel misye pap vin nan djaz sa. M te di l wi. Men m pa t al chita pou m di Michel men sa l te di, men sa, m pa gen tanperaman sa mwen menm. M just di misye pap vin nan djaz la, Michel di m kisa, m di li pap vini. Michel di ok ou fin pale. E mèt djaz ou ye ou fin pale. Se sa wi. Aprè 6 mwa misye wè m, misye di a monchè, li te fache avè m pou 6 mwa. Aprè lè l wè m li di bon, ou blo m monchè, ou pa ka fè m sa. M di bon lè ou te fè m mal, m fè w mal tou. Sa w te fè m nan m pa t kontan. Epi kounya nou vin byen. Chak tan l desann Ayiti, Djobat al chache l, nou mennen l sòti, fouba, achte boutèy, e houka, e nou k ap ba l manje, ba l tout bagay nèt ti vagabon an. M ap fout pale avè w kounya, paske fò w fucking bay pèp la verite, ti blofè, ti mantè. Men non w sòti, ou pral fè videyo Ayiti, m peye mannequin pou ou pou 700 dola ameriken. Ou pa t gen kòb. W ap di, oh, m pa t konnen w sou bon nèg konsa non, mesye. M manke al fè kont a zanmi m. Bon nèg wi. Kounye a w ap vin kanpe nan live, w ap pale tenten de mwen pandan 2 zan. Ou bliye sa yo, ti vagabon. Jimmy Danger pa moun, ou se yon kanibal. Depi se moun k ap monte sou rezo sosyo pou fè fòtin ou sou moun, ou se yon kanibal. Ou pa moun. Pale pitit moun mal, pale fanmi moun mal, detripe fanmi moun. Ou gen fanmi tou menn. Ou gen manman w Ayiti, ou panse m ka al pale manman w mal? Kisa manman w gen avè m pou m pale manman w mal? M konn wè yon frè w devan lise Petyonvil la k ap vann fritay. Lè m wè l, m salye l wi. M pa gen anyen avè l. Poukisa pou m al atake l? Gon lòt frè ankò k ap ki gen ti djòb li nan Guest House lan. Mande yo, lè m wè l m salye l nòmal wi. M pa mele l pwoblèm ou gen avè m avè yo non. Ou pa respekte fanmi moun, ou pa respekte moun, ou di sa w vle a bouch ou, ou pa respekte moun ki travay, ou se yon voryen menn, ou se yon gabich. Se yon gabich ou ye, yon rès moun ou ye Jimmy Danger. Watèsta. Ti salòp. Ou bliye sa yo, kounye w ap vin di oh m te fè w pèdi djòb. Men w bliye w te vin byen avè m, tout lè w desann Ayiti se mwen k ap teke w. Ou bliye sa? Mwen m a Djobat, Djobat al chache w, vin fouba, mete w bèl, ba w boutèy, achte boutèy ba ou, ba w chicha tout bagay. Lè w kòmanse Oryè Show m panse se yon bagay pozitif ou t ap fè. M te ba w entèvyou wi. Se ekip ou t ap pede jwe chak jou nan show lan wi, lè l te kòmanse. Kounye a ekip pa bon, ekip pa pete peta, li pa si, li pa dat. Paske nèg yo kraze Oryè sou an, ou vin anfas mwen, ou fè 2 zan w ap pale tenten, m pa janm di w anyen, semèn sa m nan bounda w Jimmy Danger. Sa w fout ye, yon kokorat ou ye, ou pa sou anyen. M ka te kokorat wi men m fè efò met tèt mwen yon kote. Fè efò met tèt ou yon kote. Sispann pale kaka sou moun, sispann pale tenten sou moun pou fè fòtin ou. Ti vagabon, ti voryen, gabich, ti salte. Pye mayas ke vous êtes.